Gen 4 moun nan lavi a ke w dwe mande konsèy e ke w dwe pran konsèy nan men yo. Premyèman, moun ki fè sa w fè a deja e ki reyisi ladan l. Dezyèm gwoup la, moun ki tante fè sa w bezwen an, men ki pa reyisi. Pa okipe w de ke yo echwe, paske nan echèk la, gen yon leson. E leson yo, se anndan yo siksè a kache. Twazyèmman, moun ki pa gen anyen pou yo pèdi, men ki onèt nan sa y ap di a. Moun sa yo, yo pa pral di w sa w, kòmsi, yo pa pral di w li pou yo di w, yo pa pral achte figi w. Y ap di w li. Katriyèm gwoup la, se moun ki kè pou yo. Men avèk yon onètete san kondisyon. Y ap di w sa w bezwen tande a, sa k ap bon pou ou. Pa sa w vle tande a. Paske anpil fwa sa w vle tande a, se pa ladan l enfòmasyon an ye, se pa ladan l leson an ye. Men moun ki prè pou yo di w li san yo pa bere l, san yo pa modifye l, ki di w li paske yo vle w grandi e yo klè nan sa yo vle pou ou a. Tande moun sa yo. Sispann mande moun ki pa gen anyen pou yo wè nan domèn ou an konsèy. Sispann mande moun ki pa janm eseye, men ki bon nan kritike konsèy. Moun sa yo, yo sèlman la pou yo opine, pou yo dekouraje w. Tout sa w fè pa bon pou yo. Evite mande yo konsèy.